Ok, piga. Bon bagay. Wi. M pral di w on bagay klè la, piga. Tande, m pral di w on bagay. Youn nan bagay ki genyen, piga. Lè Olfton Benoît, Maxi Céant, epi Billy Maspower mache konpa isit la, ap di ke, ebyen, men sa k ap pase anndan Djakout, Tania Ligonde monte isit la pou di ke, pou te vin di le kontrè. Men nou te klè, nou te ba l monnen pyès li e nou te tou enfòme l ke li pa. Sa se te pwoblèm santimantal ki t ap regle, se te Tazia ki t ap, wi. Klè, piga. M pral di w yon lòt bagay la, piga, youn nan bagay nou pa di. Èske w konnen Billy Luke, Olfton Benoît, Maxi Céant e tout moun k ap tande aktyalite Tchanmay la, nan epòk sa, Mama n k ap pale jodi a, mesye, èske n konnen l te di Tania kite Djakout se pou vòlè l kite l? Non. Piga, tande. Jamais tout seul. Non. Jamais tout seul. Olfton Benoît. Jésus mon sauveur me garde. Non. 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 Jamais tout seul. Sa bon, m salye w. Aktyalite Etchenmay, mesdames et messieurs. Men show a. Master mache konpa. Aktyalite Etchenmay. Ebyen, Olfton Benoît, Maxi Céant, Billy Luke, Maman, basis Djakout number one nan te di klèman, Tania Ligonde kite Djakout number one se pou vòlè. Paske y ap mande l vòlè. Ah, piga tande, piga m pa fè nouvèl, piga tande. M pa fè nouvèl. Sa se vann bèf m ap ba w la, piga. Mwen, m pa di w yo di non, piga. Mwen di w Maman. Maman di Tania Ligonde kite Djakout number one se pou vòlè l kite l, piga. Wè la, piga, m pa retire, m pa mete. Sa l vòlè la? Piga, tande, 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 piga. Mwen di w ke Maman Absolu, piga, basis e maestro Djakout number one nan di ke Tania Ligonde, piga, ke nou te enfòme ki pa nan Djakout ankò, se pou vòlè l kite Djakout number one, piga. Piga, mete yo mete l deyò, wi. Piga, tande, mwen di w ke m ap repete sa Maman di, piga. Si w vle m repete w, m ap. Ah, wi, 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 wi. Piga, si w vle, tande, si w vle m di mete deyò, m ap repete w kounya. Non, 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 piga, ou kòrèk, ou kòrèk, ou kòrèk. Wè, isit la, nou pa, tande, piga. Si Obe vle m repete l, m ap di, men sa Obe frè m di. E Obe pa nèg ki di souvan, se sa moun di, Obe vin di sa, m pa fè nouvèl non. Mwen di w, basis Djakout number one nan, Maman, misye di klèman, Tania Ligonde, dam nou konnen an la, ebyen, se pou vòlè l kite Djakout number one, piga. Èske w tande sa m di w la? Ou tande sa, piga? Donk, e se de la pwoblèm yo sòti kote ke, e se jan de tretman sa yo kote ke Maman, pa egzanp, Maman tou, anpil fwa wè tèt li kòm yon nèg, yo atake, yo eseye l plizyè fwa. Misye di anpil bagay, ok? Men se pou m di w ke le problème de Djakout jodi a, avec l'absence de Shabba et Ti Régi, pa egzanp, ou gen enpresyon jodi a, ebyen, estrikti Djakout number one nan, li vin pi fèb. Gen anpil moun ki te la ki ale, se pa menm antouraj, se pa menm ankadreman ankò. Gen de moun ki te la nan antouraj Djakout la ki te konn tolere anpil fwa, gen moun ki te konn fè apèl pou eseye jere pwoblèm yo avan yo sòti. Ebyen, jodi a, tout nèg wè tèt yo kòm chèf. Si Maman ka kanpe l di w ke li p ap jwe mizik sou stage menm kote avèk nèg sa yo ankò, se paske l ap defann ekip li, paske l te plis wè l, li pa wè tèt li bò kote yon nèg tankou Roro ankò. Pou Maman, Roro pa t dwe egziste nan Djakout ankò. Li klè. E se pou sa w ap wè Maman di ke, ebyen, si se pou Djakout Reloaded, li la 20 000 pousan, men kanta pou Djakout Number One, misye di klèman li la a 0 pousan. Donk sa se Maman. Kounye a, e si kesyon yo vin ap fè tout pale anpil pou jodi a, e ou santi ke se yon djaz, lè Billy di ke Djakout p ap fè long fe, men pwoblèm yo eksplike, paske bagay yo vin, jodi a pa gen anyen de pwofesyonèl k ap fèt anndan Djakout ankò. Paske youn nan nèg ki te gen anpil dout, se menm nèg sa yo ki pral retounen sou stage pandan yon ti kras tan, e li te vizib pou tout moun ke, ebyen, menm pwoblèm yo pral refè fas ankò, paske pwoblèm nan pa rezoud vre, se yon solisyon rapid li te ye, pa t gen anyen serye ki te fèt vre. Donk, se te yon bagay konsa ke l ye. Èske n konnen, pa egzanp, non yon nèg tankou Shabba ki gen ekip jodi a, te toujou ap site anndan Djakout? Youn nan bagay, pandan ekip t ap travèse tout pwoblèm sa yo la, èske nou konn ki pozisyon Maman te gen? Kisa Maman te panse? Maman, pou Maman, Maman di ke, youn nan egzanp Maman pran pou te jistifye, ebyen, pozisyon l lan, se ke misye di klèman, èske n pa fè yon koudèy pou n gade Maestro Richie? Maestro Richie pa ret goumen avèk Zenglen. E misye al fè Klass, e jodi a, selon Maman, Richie ap trè byen pase. Donk, misye wè l nan yon avanti konsa kote ke avèk Djakout Reloaded la, li ta ka fè yon bagay konsa. E misye avanse pou l di ke sèl djaz nan moman la k ap soufri, k ap trennen, devine ki djaz Bililo? Non. Ah, Obe tande. Ki djaz, selon Maman, daprè ou, tande, devine, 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 k ap soufri la nan moman? Ekip RV1 te non. Bon, kounye a. Pigan, ou fè gòl la. Tande, avan avanse pre, tande. Ah, wi, monchè. Lè Maman di klèman, ebyen, misye pran egzanp Richie a, ki pa fòseman rete goumen avèk Zenglen, pou m repete mo pou mo. E jodi a, Richie ap byen pase avèk Klass.